tande Shabba k di l gen kòb fanm pa kite l. Dat yo kite w y ap dat y ap kraze l sou frè. Ou te janm gen fanm? Ann tande Shabba k fè gwo deklarasyon. Aprè n pral tande Philippe Saint Louis. Ann tande Shabba. Ou kwè Eli? Ann tande towo a. Ok, men towo a. Ann tande Shabba. Ki gen kòb pa soufri ok. Nèg ki gen lajan pa soufri. M gen lajan m sipèsta. Fanm sa kite w wap jwenn yon lòt fanm. Ok. Met granmoun sou ou. Men. Bonjour fanatik reyalite pam yo jodia nou pote yon video pou nou la kap fè kè nou kontan e janm swe janm te konn janm toujou dil lan map toujou chèche pou nou poum fè kè fanatik nou yo kontan ebyen nap gade video sa se nan yon bal kote Shabba fon deklarasyon kote li di li se sipèsta li gen lajan Yon fanm kitel lap repran yon lòt. Ebyen nan menm video sa Jimmy Danger dil pral flite grenn Shabba sil te sipèsta l te gen lajan fanm li pa tap kouche sou li ak yon lòt nèg. Mezanmi mwen bay zen men m pa fè zen map kite nou tande zen an men pa bliye si nou renmen travay sa kap fèt la pa bliye Abòne like kòmante poun pa pèdi yon grenn video reyalite pam ap lage. Antouka, ann tande Shabba k di l gen kòb fanm pa kite l. Dat yo kite w y ap dat y ap kraze l sou frè ou te janm gen fanm? Ann tande Shabba k fè gwo deklarasyon, aprè n pral tande Philippe Saint Louis. Ann tande Shabba. Ou kwè Eli? Ann tande towo a. Ok, men towo a. Ann tande Shabba. Ki gen kòb pa soufri ok. Nèg ki gen lajan pa soufri. M gen lajan m sipèsta. Fanm sa kite w wap jwenn yon lòt fanm. Ok. Met granmoun sou ou. Men fòk ou gen respè pou madanm ou. Tande koze an, li te gen respè pou ou? Tande Shabba kap pale de respè. Antouka n tande. Men ou pa gen pou rayi l, ou ka rayi sa l fè, men ou pa ka rayi l paske ou gen pitit avè l. Tounen l ap mande l kachèt. Tande Shabba. Madanm mwen rete fanmi m pou lavi. Ok. Men nou pa nou pa nou pa ka souf. Èske w wè Shabba nan lapenn? Nou wè m pa nan lapenn. Nèg a kòb pa soufri pou fanm, bay bagay konsa. Bon Shabba. M gen lajan m sipèsta. Ok Shabba deklare li gen lajan l sipèsta. 6000 moun kanpe flat. E kounya l lage cho peyi a. E Shabba deklare li gen lajan l sipèsta. Ok pa gen pwoblèm. Bon tout sipèsta sa e pou gon fanm ki pa renmen w k ap kraze sou. Ok ou ka gen lajan tou wi. Pa bliye tout lajan w genyen an fanm ou pran l pa renmen w. E pa bliye ou sipèsta ou gen tout lajan sa. E fanm sa w pran an li pa janm renmen w. E fanm sa w pran an li pran w pou enbesil. Lè l gade l wè w kòm ti abitan ki t ap vòlè dwòg ki pa yon goud nan moun dwòg podyab. Nan mande moun. Nan mande moun podyab ou degaje w kòmsi ou fè de twa ti apatman. Li kole kò l avè w. Shabba gad tèt ou nan glas pou wè. Ke kòmsi ke w te bilyonè. Pou wè si fanm ap bezwen w. Nan eta w ye a la. Ou kout. Ou pa gen anyen pou gason. Shabba gad tèt ou byen nan glas pou wè. Kòmsi avan ap di ou gen kòb ou sipèsta. Nan ki lè w sipèsta Shabba? Kote w jwe? Shabba w sipèsta kote w jwe Shabba? Ou fè Afrik deja? Ou konn Japon? Ou fè Lifou? Ou fè Nouvèl Kalidoni? Ou sipèsta w di sou dat la. Get the fuck out of here. Nan kisa w sipèsta a? Ou son ti vakabon k ap mande moun, vòlè dwòg moun ou se sipèsta? Hein? Kote w jwe Shabba? Kote w konnen? Ou fè cheval deja? Hein? Ou fè cheval? Nan Punta Cana? Kounye a w ap gade vye Shabba ki deklare oh wi li sipèsta, li gen kòb. W ap jwenn yon lòt fanm ankò ki pa sou anyen. Ou te pran malerèz wa metel li kite w. Ou ap pran lòt fanm ankò. Ou pa konn fanm. Ou zewo nan fanm. Kisa Shabba konn nan fanm? Oh ou gen kòb ou di sou dat. Wi ou ka degaje w. Men ou pral pran fanm ki pa renmen w e lap gon nèg kap kraze l. E fanm ou pran te marye a la. Tout lò mari a fi ap kraze l sou ou. Tout lò mari a fi sa ap kraze l sou ou wi. E fi sa ou toujou renmen l wi. Tout jape wap jape a la. Oh ou se sipèsta ou gen kòb. Fi sa ou twò fè chen nan pye l. Ou twò fè chen nan pye l pou wè si l ka tounen avè w wi sanwont. Granmoun sanwont. Kounye wap pale ou gen kòb ou sipèsta epi epi wap kriye nan pye fi a. W ap kriye nan pye fi a, w ap pale anpil, w ap fè jalouzi, oh ou kite m pou lòt nèg. What the fuck chen. Chen sal, ap maye ranse. Ou fè bourik deja? Ou moute bourik nan vi w? Ap mache ranse. Ban m jwe l ankò. Ann tande Shabba k ap jape. Pandan Shabba voye 500 dola fi a pa pran l. O wi l sipèsta. Pandan w sipèsta, ou gen yon fanm ou sipèsta, menm yon kay ou pa ka achte pou li Miami. Ou sipèsta konsa w gen kòb, ou gen yon fanm ap dòmi nan yon ti apatman yon grenn chanm. Epi lè w vin Miami ou vin jwe a djaz, w ap dòmi sou sofa. Chen sal, ou gen kòb. Ann tande fatra k ap jape. Ou gen kòb, ou pa janm achte yon kay ba madanm ou Miami. Hein ou gen tout kòb sa ou pa janm achte yon kay ba fi a pandan fi a ap dòmi nan yon vye chanm ou menm kòm sanwont lè w fin repete w al dòmi sou sofa w ap chire sofa ann tande shabba chen sal k ap ranse. Yon nèg nan foul lan ki di m pran kou ane sa. M ap tou di w sa nèg ki gen kòb pa soufri ok. Nèg ki gen lajan pa soufri. M gen lajan m sipèsta. Fanm sa kite w w ap jwenn yon lòt fanm ok. Met granmoun sou ou. Men, fòk ou gen respè pou madanm ou. Lè w gen pitit avèk yon moun, fòk ou gen respè. Sa vle djòl ou sanwont ou te gen madanm Aji a emosyon. Menm pitit la pa pou ou chen sal. Men ou pa gen pou rayi l, ou ka rayi sa l fè, men ou pa ka rayi l paske ou gen pitit avè l. Ok. Madanm mwen rete fanmi m pou lavi. Tande koze, chen sal sa sou moun wi, ou gen madanm? Nou pa ka souf, èske w wè Shabba nan lapèn nou wè m pa nan. Nan eta mwen ye la, ou kite lapèn dèyè chen sal. Pa gen bagay konsa. Bon Shabba. M gen lajan m sipèsta. Ok, ou gen lajan w sipèsta epi y ap kraze fanm ou, ou gen lajan w sipèsta pou sòt, fò w di w sòt tou wi. E pa jan ou gen lajan w sipèsta non, fò w di w gen lajan w sòt. Ou gen lajan ou vòlè dwòg. Nan vòlè dwòg kounya la ou degaje w ka vo de twa batman. Ou se ti vòlè dwòg yo te manke tiye. Mete sachè nan tèt ou pou y al tiye w. Fò di w se vòlè. Jimmy Danger tou long. Yo rele m Jimmy Danger tou long. E pa di w sipèsta non, di w se vòlè dwòg. Ou se ansyen ti vòlè dwòg ki bon ki ou te janm gen fanm. Bon timoun yo la sa w al fè DNA e kout pitit ou ka pran wi Shabba. Timoun Shabba yo la nan pou li tou. E kout pitit ou frè. Arete la. Depi ou gen moun ki, depi ou gen fanm ki pa renmen w frè, ou ka pran kout pitit ou. E manti m bay. Depi ou gen fanm frè ki pa renmen w, l ap kraze sou ou, lè w fin kraze. Shabba la. Tout pou wè Shabba ap dòmi sou sofa la. Shabba chire 16 sofa fi a. 16. Mache dòmi sou sofa fi a. Fanm pa renmen w ap fè jalouzi. Shabba rele tout fanmi fi a. Chen sal la. Oh m anvi tounen wi. Emosyon. Antouka, ann tande Philippe Saint Louis ki kase met nan men lèzòm. Philippe Saint Louis m renmen w anpil man. Ou se yon nèg m pa t janm te respekte. E kòm yon modèl, w ap toujou rete yon modèl. Ann tande Philippe Saint Louis. Apre pou n lage cho peyi a. 6600 moun kanpe flat. Ann tande Philippe Saint Louis k ap pale. Ti June pitit gason m. Ou gen nouvo bagay papa. Kounye a fò m veye w. M p ap ba w kòm ankò non. Kounye a Ti John gen nouvo fanm wi papa. Kounye a Ti John pa ka vin Ti John non. Kounye a e fanm men men. Ti John prete m ni m fon vye kraze. Ay pitit gason m pa vle fanm ou. Ti John gen bagay nan men l. Ah! Kounye a tout kòb m ba Ti John la tout pral gaspiye wi. M ap gad fanm Ti John la m sezi wi. E pa ti bagay Ti John gen nan menl non. Antouka, ann tande Philippe Saint Louis k ap pale. Youn nan gwo animatè mizik sa. Ann tande Philippe Saint Louis. Met atèt nou tou. Nou pa ka bay de lane epi pa gen youn ki bay Jimmy Danger yon prim de lane non. Fò nou onèt a tèt nou wi. Paske si n ap bay prim de lane, kòm jeneralman se pou popilarite nou bay li, nou gen yon pakèt fenomèn ke nou kreye swadizan paske yo popilè nou oblije pale de yo. Donk si n ap bay prim nou pa ka pa bay Jimmy Danger prim non frè m. Sa vle di ke si n ap bay show de l'année se Jimmy Danger l ye wi. Paske se sèl nèg lè l chita kote l chita a l gen 5 6 mil moun k ap swiv li. Donk fò nou onèt ak tèt nou, fò nou gen kouraj pou n fè sa n ap fè a jiskobou. Donk si n ap bay prim de l'année, pa gen okenn esplikasyon pou nou pa bay Jimmy Danger show de l'année, m pa konnen animatè de l'année, personnalité de l'année. Paske l bloke, li bloke rezo a nèt ane sa 2021 pa gen moun menm ki gen vizibilite pase l. Donk si n ap bay prim se pou n gen kouraj pou n ba l prim nan. Ok, Philippe Saint Louis k ap pale la, misye deklare Rockstar, tande Philippe Saint Louis, mwen renmen w anpil, men afè animatè a pa mete m ladann. M pa ti grangou, m pa Venus, m pa Didi, pa mete m nan bagay sa yo. M pa Polo Fusion, pa mete m nan animatè, m pa Lewa ti grangou, pa mete m nan bagay sa yo. M se Rockstar k ap fè cho. M gen kòb menm jan mèt djaz. M gen kòb la menm jan mèt djaz. Pa mete m nan animatè, ti grangou, nèg k ap tann 200 dola mèt djaz. Pa mete m nan bagay sa yo. Philippe Saint Louis m renmen w anpil e pou bandi w, ou se yon nèg ki bandi, ou se yon gason. W ap mouri gason, ou pa masisi. Antouka, ann tande Philippe Saint Louis ankò, paske la m pral antre nan dosye sa a. M pral antre nan dosye sa a, ou fè cheval deja. John Terry Smith, Greg pou m Instagram pitit gason m. Ann tande Philippe Saint Louis k ap detente visye, k ap detente vakabon. Misye pale. K ap detente Ticket Magazine. Bagay visye masisi sa a. Madivin masisi. E Ticket Magazine se yon bagay masisi madivin. Mèt li, ki misye rele ankò? A m bliye non bagay sa a. Masisi. Gwo masisi a m bliye non misye. Misye masisi lontan. E Frantz Duval. E Frantz Duval, misye masisi depi sou Lesko. E mwen k ap pale mesye.